Diran lavi mwen, pou anpil pwojè mwen te kòmanse, mwen pa t janm gen lajan. E m renmen lè m pa gen lajan, paske sa oblije m reflechi, devni kreyatif, vin yon òm edike, pale ak lòt moun rich, pou mande yo kijan yo te fè tèl bagay, kijan mwen ka fè sa. E men sa ki pase, mwen fenk gen 72 an e mwen pa janm bezwen lajan, paske si m bezwen lajan, m ap jwenn kijan pou m rekòlte li. Se sèlman parese ki itilize pwòp lajan li. Et je dis ça parce que j'ai passé une grande partie de ma vie à lever des capitaux. Ou konnen jodi a nou gen finansman patisipatif et tout ça, men rezon ki te pouse m aprann kolekte fon, se paske m pa t gen lajan. E si w li Pè Rich, Pè Pov, ou pral remake ke mon père riche m'a toujours dit, ne dis jamais que je ne peux pas me le permettre. E sa pè rich mwen te di m nan, m reyalize ke se ka anpil moun. Ils disent, les feignants disent toujours je ne peux pas me le permettre. Mwen pa gen lajan. E se sa ki fè yo pòv. Yo gen yon mantalite moun pòv. Olye yo chèche konnen kijan pou yo kolekte fon, en fait, c'est vraiment facile d'être un loser. Se konsa mwen rele yo, des losers. Les pauvres sont furieux, paske an reyalite nou tout gen pouvwa, si nou vle, pou nou pa pòv, si nou aprann kolekte fon. Alò lè m tande yo, rezon ki fè m fache, d'ailleurs, je l'ai toujours au travers de la gorge, mon père pauvre, mon père diplômé. Li toujou ap di, m te ka rich sèlman si mwen pa t gen pitit. E mwen te di l, papa, ebyen se pa fòt mwen si w gen pitit. Li te konn di pa egzanp, je ne peux pas me le permettre parce que j'ai des enfants. Chak fwa li di sa plis, se plis mwen fache. Alors mon père riche m'avait dit quand j'avais 9 ans, ebyen se pou sa li pòv, paske li parese, li panse diplòm li yo sifi. Il disait, tout le monde peut dire, je n'ai pas d'argent, je ne peux pas me le permettre. Il me disait, c'est pour ça qu'il est pauvre, parce qu'il est feignant. Men pè pòv mwen te kontinye retounen nan lekòl yo, tankou Stanford, Chicago, Northwestern, li pa janm aprann anyen sou lajan, parce que la plupart des professeurs cherchent un chèque de paye, une retraite et des vacances, et puis la sécurité d'emploi. Donk, mantalite a trè diferan, e se sa yo transmèt bay pitit yo. Rezon ki fè m di se sèl parese ki itilize pwòp lajan li, paske fòk ou gen anpil entèlijans pou w kolekte fon. Mwen pa t janm kapab depi ke mwen te rankontre mon père riche, mwen te piti, mon père riche m'a interdit de dire je ne peux pas me le permettre. Il me demandait de trouver comment pourrais-je me le permettre. Comment peux-tu faire quelque chose? Découvre comment tu pourrais faire quelque chose. Donk, nan lavi mwen, pou anpil pwojè mwen te kòmanse, mwen pa t janm gen lajan. E m renmen lè m pa gen lajan, paske sa oblije m reflechi, devni kreyatif, vin yon òm edike, pale ak lòt moun rich pou m mande yo kijan yo te fè tèl bagay, kijan mwen ka fè sa. E men sa ki pase. Mwen fenk gen 72 an e m pa janm bezwen lajan. Paske si m bezwen lajan, mwen konn kijan pou m rekòlte li. Ou konnen jodi a, nou gen finansman patisipatif et tout ça, men mwen vle di, mwen pa konn kisa li ye. Mais il est facile de dire, je ne peux pas me le permettre. Tout pòv yo di bagay sa. Tout pòv yo di takse rich yo. Tout pòv yo di ban m edikasyon gratis, manje gratis, lekòl gratis, manikir gratis, pedikir gratis. Yo parese daprè mwen. Alò, diran lavi mwen, mwen rekeyi des centaines de millions de dollars. Et c'est dû au fait que mwen pa t gen lajan lè m te jèn e ke m te aprann kolekte fon. Alò, men kisa m te fè. Lè mwen kòmanse, mwen ekri yon sijè sou fake. Mwen kòmanse ap chèche yon biyè imobilye. Mwen te jwenn yon eskiz. Yon chanm, yon salle de bain, un condo sur la plage de Maui. E donk, mwen jwenn yon eskiz pou ke moun yo te ka ban m lajan. E tout sa m te fè, m te asire yo ke m ap ranbouse yo. Mwen pa t mete okenn lajan nan afè sa paske se te yon dèt a 100%. E se te yon kondo a 18 000 dola. Jodi a ou pa ka manyen li pou ti kras kòb sa. Men ekonomi an pa t bon. Donk, mwen achte kondo 18 000 dola sa, e le gars voulait 10%. Ou pa bezwen yon lisans nan matematik pou sa. 10% de 18 000. Konbyen sa bay selon ou menm? 1800 dola. Mwen te ka itilize lajan mwen. Mwen te gen lajan. Men, sa ta pral twò fasil. Sèl parese ki itilize pwòp lajan li. E lè m di sa, m konnen sa nève anpil moun. Èske sa vle di w ap trete m de parese? Wi, se sa menm. Paske ou fè pati de moun k ap di, je ne peux pas me le permettre. Mwen pa kapab. Se sa ki pwoblèm nan. Lè yo tande pale de byen imobilye, sa antre nan yon zòrèy epi li soti nan lòt la. Mwen pa ka fè l. Anpil moun nan fanmi mwen toujou di, je ne peux pas me le permettre. Papa m te aprann di sa. Manman m te aprann di sa. Mon père riche m'a interdit de le dire. E pou kòmanse, envesti nan sa ou renmen. Mwen adore antrepriz yo. J'adore l'immobilier. J'adore ça. Je suis propriétaire de ce bâtiment. Et j'adore l'or et l'argent. Alò mwen envesti nan sa m renmen. E anpil moun pral di w fè sa ou renmen. Men mwen prefere envesti nan sa m renmen. Mwen renmen envesti. Se tankou yon jwèt pou mwen. Mwen toujou ap chèche nouvo antrepriz, nouvo deal. Se jis yon jwèt. Ou konnen lè w ap gade sitiyasyon finansyè ou, c'est comme votre tableau de bord. C'est comme si votre état financier était votre carte de pointage. Le truc c'est que lekòl pa ansenye anyen sou lajan. Mais tout ça revient à ce que j'ai dit à tout à l'heure. Poukisa m di se sèl parese ki itilize pwòp lajan li? Paske parese yo toujou ap di, je ne peux pas me le permettre. Je ne peux pas le faire. C'est facile de dire ça. E se sa ki fè yo pòv. C'est vraiment dur d'aller lever 1 million de dollars comparé à dire je ne peux pas me le permettre.